Vwala, medam, mesye, donk nou pase pou nou kapab omwen ba w yon ti kras imaj pa rapò avèk sitiyasyon an, kòman sa ye sou wout Adoken lajounen 2 jiyè 2026 lan, donk aprè lanmò Adriano Fils-Aimé, donk se nan eta sa, donk nou genyen endividi yo ki t ap manifeste vrèman fristrasyon yo aprè ak sa ki te pase. Donk n ap gade lari a la ki enpratikab, kote vrèman pa gen sikilasyon. Sikilasyon an li totalman bloke, pa gen motosiklèt, pa gen machin. Donk nou genyen sèlman kèk moun ki ap eseye sikile tou piti, men a tout sa yo oblije rete vijilan pa rapò avèk jan sitiyasyon an li menm li ye, malgre nèg yo fè yon ti poze nan moman la. Men daprè sa nou aprann talè konsa, donk yo pral leve pou kontinye avèk menm mouvman an, ok. Donk n ap gade sa, nou gen yon ansanm de ti bak bòlèt, ti gerit, nèg yo pran tout, yo fè barikad. E n ap gade nan espas pi ba a, donk nou genyen yon kamyon, nèg yo, yo kwaze nan lari an. Donk pou yo kapab vrèman anpeche sikilasyon an li menm li fèt, ok. Vwala, la nou anfas Leïte Online Store, n ap kontinye avanse pou nou monte pou nou kapab fè w viv ti kras nan imaj kòman sa ye. Donk se konsa wout Adoken an li menm li ye jodi an la, ki se 2 jiyè 2026 la. Donk nou genyen anpil moso boutèy, genyen anpil travay ki fèt. Donk jèn yo menm yo vrèman ap manifeste pou kapab montre kòman sa k pase yo pa fè yo byen. Donk yo vrèman ap manifeste kont sa ki ap pase a. Ok, donk se konsa sa li menm, se konsa li menm li ye jiska prezan. Ok, vwala. Donk n ap wè nan espas sa yo la, donk genyen anpil kawoutchou ki te boule nan espas lan. Ok, donk se konsa sa li menm li ye. Ok, donk se konsa sitiyasyon an li menm li ap dewoule jiska prezan. Ok, dakò, se konsa sa ye. Vwala. Ok, vwala, se konsa jiska prezan sitiyasyon an li menm li ye. Donk m konnen gen anpil moun ki vrèman pa renmen, yo pè kesyon imaj lan, ka tande yo vrèman ap pale. Donk nou te vle fè w viv yon ti kras donk de sa ki ap pase, kòman wout yo, yo menm gen anpil travay ki fèt ladan yo. Vwala, ok, donk nou ka swiv sa. Ok. Vwala, medam, mesye, donk ou ka kontinye rete konekte ansanm avèk nou, kote nou pral kapab fè w vrèman viv bokou plis nan sa ki ap travèse.